Medam, mesye, bonjou, bonswa. E sa pral depan de lè ke w ap tande e ki kote w ap gade. Alò, pa bliye w konn vizaj sa, li pa lòt ke Roody T-Vice. Ou menm ki deja konn sa deja, ou nan show pa w la, ki se Show Cho Nèt. Show Cho Nèt rantre lakay ou, medam e mesye, nou pa pral rete twòp. Alò nou, avan nou kòmanse, n ap di w ke Harmonie, ki fèk sot lage yon grenn mizik la, li trè bèl, li enpòtan, ou menm si w poko al gade l, al fè sa. Alò pa bliye, nou vin ba w ti enfòmasyon ke w pa t konnen pandan wikenn nan. Alò nou konnen ke Rutshelle ki te deja e ki te an Afrik, ki te vin reprezante peyi nou, ki se Ayiti, ke nou konnen Rutshelle Guillaume nome kòm Best Artist nan Karayib la. San nou pa kanpe twòp, medam di mesye, e nan menm moman e wikenn sa, nou konnen ke e konpa End Ghana ki te nan lakou Afrik. Alò pa bliye ke e lè nou di konpa End Ghana, nou konn de kiyès nou ap pale. E san ke nou pa ap rete twòp, nou konnen ke Zafèm te sipoze fè e Afrik avèk pwodiksyon sa. Pou yon rezon pou yon lòt, nou pa gen twòp enfòmasyon, nou pa ka di w kisa k pase, men Zafèm pa t gen chans ale Gana. Desann nan lakou Orlando, medam e mesye, nou gen yon frè nou, zanmi nou ki t ap fete birthday li, se te John Trady. Ebyen, nan menm okazyon sa, nou te genyen yon gran atis ki te nan pèfòmans lan, lè nou pale ou de Eddy François. Nou tout konnen Eddy François. Sa nou kapab wè la nan ekran an, nou wè Eddy François, se te pote gede, pote anpil lajwa pou fanatik yo. Ebyen, nou te genyen yon lòt atis ki se te Tony C, medam di mesye, Tony C du groupe Mel la, tout moun konn Tony C, ki te byen pase. Bon bagay. Ebyen nou te genyen e Sexy Frandy ak tout band li, bon bagay. Gabriel la byen pase. E nou te gen yon lòt atis ki se e bon, m pa sonje non misye, yon Kwash oubyen m pa sonje non misye, men bon bagay. Men nou te gen yon lòt sitwayen, non misye se Classy D, Zero Bare. Medam di mesye pa bliye ou nan cho paw la ki se Chochonèt la. Nou pap rete twòp, nap tounen pou ou. Mèsi. Retire kò la bèbè. Men cho ki cho.